Salut tout moun! Jodi a m vin yon nouvo video pou nou, m vin moutre nou kijan pou nou gen anpil abòne sou Instagram. Ou ta renmen konnen, pa ezite fin gad video a jiska lafen, pa bliye si poko abòne, abòne, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou ka jwenn li. Ok mezanmi, like video sa pou mwen, epi fèl mache pou plis moun ka konnen. M bay bon teknik lan pou ka gen anpil abòne sou Instagram byen rapid. Premye bagay wap fè, wap antre sou Instagram byen rapid, ou pap pèdi tan. Epi lè w rive la, wap peze nan pou bouton pou al ekri non an, rechache a. Wap wè kote pou ekri rechache, peze nou sou li. Ok, men non an. Wap ekri non an konsa jan nou wè l la. Èske nou wè l? Jan nou wè l anlè a. Kot ti flèch la moutre nou an, se li pou ekri pou ka jwenn paj sa. Lè w fin rive la, epi wap peze kote ki make 150 lan. Ok? Wè li ou vin avè, wè m gentan fè l deja mezanmi. Wè tout moun ou wè ki gen ti bagay ble yo, moun sa yo pou ka peze sou li pou abòne avè yo, epi sa ap pèmèt ou gen anpil abòne. Ok mezanmi, wè li, wè m fè l, m abòne a tout moun ki gen ti bagay ble yo. Wè ti bagay ble yo, epi gon ti ve an mitan yo. Wè li, m abòne avè tout. Sa pèmèt mwen m gen anpil abòne. M pral montre nou konbyen abòne m genyen la. M pral sou paj mwen. M pral ban nou egzanp. Wè, m gen 3000 abòne. Wè li, wè kòman m gen anpil abòne? 3000. Men li. Se li pou fè tou pou ka gen abòne. Ou peze sou li, wè w ap jwenn yo konsa. Men w ap peze sou yo. W ap peze tout moun ou wè ki gen ti bagay ble a nan non l, devan non l. Ok mezanmi. Wè li? Wè tout sa yo, m gentan fè yo pou yo nèt. Se konsa pou fè men tout tan w ap peze, se konsa abòne w ap moute sou Instagram. Ok mezanmi. Pa ezite like video sa, abòne, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou ka jwenn li. Paske m ap bay anpil enfòmasyon pou ka toujou jwenn ni. Ok? Pou ka tou konnen l nan. Wè mesi tout gwo jwè yo. Sa vle di m abòne avè yo. Tout moun ou wè ki gen ti bagay ble sa devan non l lan, ki gen ti ve an mitan, anndan l, eskize m, epi w ap abòne avè yo. W ap vin konsa, w ap peze sou, eskize, w ap peze sou yo konsa. Tout moun w ap abòne avè yo tout, epi ata ou gen anpil abòne. Ok mezanmi, se sa m te vin moutre nou, m pa pèdi tan. M te moutre nou, m te vin moutre nou trè senpman kijan pou gen anpil abòne sou Instagram. Pa ezite like video sa, ban mwen abòne si w poko ban mwen, si w poko abòne avè m, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou w ka jwenn li. Ok mezanmi, pataje l avèk plizyè moun pou ka konnen l tou, pou yo ka gen anpil abòne sou Instagram. Baw! N ap tande m nan lòt video, ok?